frères et sœurs, une fois de plus, bienvenue sur Haitian Survivors. Non mwen se Pastè Sadrak, mwen se yon evanjelis ki abite nan vil de Houston, Texas, la troisième plus grande ville des États-Unis. Se yon privilèj, se yon plezi dèske jodi a nou pèmèt mwen pou m kapab pase yon ti moman avèk nou pou nou pale de yon peyi ke ni ou menm, ni mwen menm, nou toulède renmen. Aprèmidi a, mwen ta vle eseye raple w kisa yon jèn Italyen, yon jèn navigatè, youn ki te fè anpil eksplorasyon de peyi ke nou rele Ayiti jodi a, jennonm sa a, non li se te Christophe Colomb. Christophe Colomb, se li menm ki te rantre ann Ayiti an 1492. Lè li te ale ann Ayiti, li te vrèman anvayi peyi nou an paske li te ap chache richès. Li t ap chache lò e dyaman, resous ke peyi a te genyen. Men li pa t pran desizyon sa a sèlman pou kont pa l. Li te pran desizyon sa a avèk yon wa ke yo te rele wa Fèdinan, e madanm wa sa a se te Isabèl. Yo te menm siyen yon kontra pou l te ale ann Ayiti. Daprè wa a, wa a di ke ou kab ale pran peyi a, e tout sa w jwenn, m ap ba w 10 pousan nan sa ke w rekeyi nan peyi a, aprè ke w fin anvayi peyi sa a. Yo te ekri yon kontra ansanm. A, menm si w di, yon moun di Christophe Colomb se te yon nèg ki te vrèman anbisye, li te plis ke anbisye. Ebyen, menm nonm sa a nou rele Christophe Colomb, lè li te parèt ann Ayiti, sa l te wè, li te trè kontan. Li di ke peyi sa a se te youn nan peyi ki te pi bèl ke tout lòt ti Zantiy ke li te vizite. Li te rele la perle des Antilles. Epi, li pale tou de moun ke l te jwenn nan peyi a. Li di moun ke l te jwenn nan peyi a, se te moun ki te trè trè janti, yo se moun k ap ba w menm chemiz ki sou do yo, menm pwòp kè yo, y ap retire l nan pwatrin yo pou yo ba ou. Se konsa li te dekri pèp sa a. Ebyen, en un mot, Christophe Colomb di Ayiti se te yon bèl peyi, yon peyi ki te gen anpil resous. Kisa k pase avèk Ayiti jodi a? Tout moun di Ayiti se yon peyi ki pa bon, se yon peyi ki vrèman pa dwe sou moun. Ayiti se yon move plas. Ayiti se yon kote mechan sèlman ta dwe viv. Ayiti pa bon. E konsa, pa gen moun ki vle ale ann Ayiti. Ayiti pa bon, se sa tout moun ap di. Kisa w di? Kisa mwen dwe di? Mwen menm, mwen wè li diferan. Ayiti se pi bon plas ki genyen nan planèt sa a. Menm sa Christophe Colomb te di a, la perle des Antilles, Ayiti toujou la perle des Antilles. Ayiti toujou genyen lò, Ayiti toujou genyen dyaman. Alò, lè yon moun di Ayiti pa bon, il faut que nous prenions conscience de notre ignorance. Wi, Ayisyen an dwa pran konsyans de son ignorance. Se pa Ayiti ki pa bon. Se pèp ayisyen an ki pa bon. Ou konprann? Se Ayisyen k ap kraze Ayisyen, Ayisyen k ap detwi Ayisyen, Ayisyen k ap brize lòt Ayisyen. Se Ayisyen k ap detwi kilti nou an. Voilà, quand on veut détruire un peuple, on détruit sa culture. Se sa. Nou wè moun ki gen lajan yo ap peye Ayisyen yo pou y al kraze kilti yo. Pa egzanp, yo antre Pòtoprens, y ale sou nèg mawon, yo voye fatra sou li. Hein? Mais qu'est-ce que cela veut dire, mes frères, mes sœurs? An nou chanje sa. Mwen kwè toujou genyen espwa pou Ayiti. Ni ou menm, ni mwen menm kapab fè yon diferans. Si ou kòmanse ede yon zanmi, yon frè ki nan bezwen, ou kapab kòmanse chanje Ayiti. Pèp ayisyen an bezwen chanje mantalite yo pou nou kapab genyen yon lòt Ayiti. An nou gade yon ti videyo m pral montre nou la, ou fin wè li, wa di m sa w panse de sa. Yo di gen yon nonm ki vrèman vle chanje Ayiti. An nou gade kisa nonm sa ap fè. Mèsi, n ap pale ankò, ke Bondye beni nou. Gade videyo sa e si w renmen l, pataje l. Il a les dents du fond dans un sale état. Et sa mauvaise haleine n'est pas gage de qualité. Ça va, j'ai pas eu le temps de me... Mais taisez-vous, bon sang! Alo bonjou pastè Sadrac mwen remèsye ou pou marim ou fè vini bò kote mwen jodi an e menm dan legliz la marim e men timoun mwen yo la nou remèsye ou anpil anpil pastè ou pap pèdi sa e Bondye ap fè plis sou wout avèw e m kontan anpil ke m te rekonèt ou e map mande Bondye plis fòs kouraj mèsi. Mèsi pastè Sadrac, sa fè 2 zan ke nou pa rankontre ansanm, mwen menm a madanm lan avèk timoun yo. E jodi a se yon gran jou pou nou. Nou te di nap fè videyo a dimanch aprè legliz. Bon nou sot legliz la ansanm. E nou tout ta pral di pastè Sadrac mèsi poutèt li fè papi nou bak, ou konprann. E Mèsi pastè Sadrac. Mèsi pastè Sadrac pou sa w ap fè pou kominote ayisyèn nan e sa w ap kontinye fè pou kominote a. Pa lage, nou konnen travay la pa fasil, kenbe rèd, pa moli. Mèsi pastè Bye bye, bon dimanch. Sa se yon gran jou li ye pou mwen, se yon jou viktwa m. Paske jodi a kè m kontan anpil, paske mwen te depòte, mwen t al Ayiti, mwen pa t wè espwa. Men malgre Bondye te rale m monte, lè m te vin monte nan Reno sa, mwen pa t wè espwa ankò, mwen pa t wè anwo, mwen pa t wè anba. Men yon sèl bagay, pastè Sadrac te la, li te prezan, Bondye nan syèl la te mete l a disponiblite m. Li ban m sèvis gras avèk pastè Sadrac ki pran m, li mete m sou do l. Jounen jodi a mwen nan USA. Mwen gran lakou, sa m te swete a se li menm Bondye fè pou mwen. M ap di Bondye, m ap di Bondye pou l pwoteje pastè Sadrac ansanm avèk tout fanmi l, pou l beni yo an abondans, pou l pa kite anyen mal rive yo. Jounen jodi a si m ka la se gras avèk pastè Sadrac. Mwen swete rankontre pastè Sadrac yon jou pou m ba l yon akolad e pou m di l kijan m kontan, kisa l te fè pou mwen pandan moman sa la m ap viv la la e m konte al legliz. M al di Bondye mèsi toujou, m al temwanye pou sa Bondye fè pou mwen. E m ap di pastè Sadrac kontinye fè byen paske se yon bon moun li ye. Se moun sa yo kominote a bezwen, se moun sa yo e Bondye nan syèl la pran plezi nan yo lè y ap ede moun, lè y ap bay moun sèvis, e lè y ap bay moun sèvis san pwoblèm. M rele l lannuit, li reponn. Wadèvè m rele a tout lè m rele l la, li reponn, li te prezan pou mwen a inè di maten, a minwi, li pa t janm dekouraje, li pa t janm fèmen telefòn li sou mwen, li te ban m sèvis. Jounen jodi a si m ka nan USA se gras avèk pastè Sadrac avèk Bondye nan syèl la. Mèsi Sadrac. Bonswa tout moun, kòman nou ye frè m ak sè m yo, espesyalman imigran m yo, kòman nou ye? M konn bagay yo pa vrèman fasil, men m vrèman felisite nou. E m ap voye yon gwo kout chapo pou pastè Sadrac. Pastè Sadrac, anpil love pou ou. Paske ou gen anpil volonte, anpil detèminasyon pou sèvi nou, nou menm imigran. Jounen jodi a, m rive nan destinasyon final mwen. M rive men se gras a pastè Sadrac ki fè m la. Men m te pran anpil pasyans, m te met lakay mwen. Frè m ak sè m yo, m ap mande nou pa fè dezòd. Tande pastè a lè l pale avè nou. Pa fè dezòd. Nou tout ap rive jounen jodi kote m rive a la, ki se destinasyon final nou. M ap priye pou nou, ke Bondye toujou beni pastè Sadrac, mete plis volonte lakay li, E m ap felisite tout moun ki nan antouraj pastè Sadrac. M vrèman felisite nou. Jounen jodi a, mwen rive nan destinasyon final mwen. Men se gras a nou. Se gras a nou ki kolabore a pastè Sadrac ki fè m rive jounen jodi a la. M vrèman felisite w pastè Sadrac. Rete moun ou ye a. Epi tout moun ki nan antouraj ou, rete moun yo ye a pou nou sèvi imigran yo. Nou tout ap rive. Men pa fè dezòd. Pa batay. Pa joure. Lè pastè a pale avè nou, tande l. Sa se li ki gid nou. Ok, fò nou obeyi avè l. Nou tout ap rive. Frè m ak sè m yo. Anpil kouraj, anpil lanmou. Pastè Sadrac, one love. Anpil love. Se gras a ou ki fè m jounen jodi a m rive nan destinasyon final mwen. Kote m te toujou ap rive a. M t anvi rive a. Anpil lanmou pou tout moun ki nan antouraj Pastè Sadrac. Anpil lanmou. Moun m pa konnen, m pa konn non yo, m oblije pa site yo. Paske m pa konn non nou. Men, m renmen nou anpil. Nou nan kè m. E, m ap toujou la. Si nou bezwen sèvis mwen, pou m pote lamen fòt tou, m ap la. Pastè Sadrac, mèsi anpil, ke Bondye beni w. Ke Bondye beni tout rès imigran m yo ki nan Reno sa. M konn bagay la pa fasil. Mèsi anpil paske m rive nan destinasyon final mwen. Moun ki te nan antouraj yo, mèsi anpil tout moun ki otou de Pastè Sadrac. Mèsi anpil, ke Bondye beni nou. Pastè Sadrac, anpil love. Mèsi anpil. Rèd rèd. M ap di mèsi avèk pastè Sadrac jodi a ki fè yon gwo mirak nan lavi m paske m gen 2 zan depi m pa wè madanm mwen ak pitit mwen men pastè Sadrac fè yon mirak nan lavi m li menm ak Bondye. Bondye te mete l sou wout mwen pou l te ede m. Pastè Sadrac m di w mèsi. Mèsi. Sa se youn nan videyo yo paske m fèt sot fè tès kowona. Lè m rive, m ap fè lòt videyo a an fanmi. Sa se yon ti videyo pou m remèsye w pandan mwen Reynosa toujou. Mèsi pou sa w fè pou mwen, Pastè Sadrac. M ap salye tout moun k ap swiv mwen la. Ebyen, videyo sa mwen fè li, e se pou mwen kapab eksplike nou kòman ke m te twouve mwen nan yon sitiyasyon ki difisil pandan ke mwen te soti Brezil e paske mwen te vle antre Meksik. Se pa t yon bagay ki te fasil pou mwen. Li te difisil anpil. Pa t gen bon kondisyon. M pa bezwen di nou. Sitou pou moun ki pran wout la yo, ki pran wout la deja nou konnen tout sa m ap di a. Pou sa m pase, anpil mizè, n ap mache sou mò, lapli ap tonbe sou nou lajounen kou lannwit, epi chak kote w pase se mò w ap kwaze atè a. M tonbe, m leve, m tonbe, m leve, m pa bezwen di nou. Anpil mòn, mòn yo glise. M ap desann mòn, m ap tonbe. E m ap moute mòn, m ap dekale pa bak. Sa k pi rèd la, dlo sal. M vin rive yon kote m pè. Tèlman m rete bò dlo a, kayiman, pou wè kòman kayiman ap desann nan dlo a. A! Se pa ti bagay non. Se gwo bagay m ap esplike nou la a wi. W ap desann, m ap desann pou wè kòman kayiman yo ap pase kote nou bò dlo a, m te pè anpil. Bon apre sa, m pa bezwen di nou, lè m ap foure pye m nan dlo yo pou m travèse, m vrèman pè. M vrèman pè. M pè anpil, anpil, anpil. E malgre sa, Bondye te ban nou fòs, Bondye te ede nou, nou te rive Panama. Lè nou rive Panama kounya la menm, epi nou te fè tout sa k posib pou nou te wè kòman nou te ka rive nan lòt peyi yo epi pou nou atake Meksik. Ebyen, lè w fin pran wout, lè w rive Panama, ou poko rive. Ou poko janm rive. Mwen menm, pou sitiyasyon ki gen nan Reno sa, se sa k fè m di m poko janm rive. Paske sitiyasyon nan Reno sa, se li menm ki tout bagay la, se pi gwo pwoblèm nan, se dènye tèt pwoblèm nan. M ap gade yon vi ki gen nan Reno sa, se pa ti bagay piti. E yon vi ki vrèman kritik. E m ap gade kòman moun yo ap viv nan Reno sa. Mwen menm, sa k fè m pa di nou, e paske m te ladan li, kounye a m pa ladan li. E m ap di mèsi Bondye an premye, e an dezyèm, m ap di mèsi a pastè Sadrac Smith ki pote m sou do l, ki mete m la jounen jodi a apre Bondye. M ap gade yon vi nan Reno sa e mizè sa m t ap pase ladan l tou a. W ap gade, ou pa ka manje, ou pa ka peye kay, w ap dòmi bò lari. Bon mwen menm, m tèlman te nan yon sitiyasyon ki pa t bon nan Reno sa, mwen menm m ap oblije pa ka di sa. M p ap di ki sitiyasyon, m p ap di kòman m te ye. Paske m pa ta vle repete l, m p ap di l. M p ap di l. E nan Reno sa bagay yo pa bon ditou. W ap gade, moun yo pa ka peye kay, moun yo ap dòmi bò lari, ou pa ka kanpe. E yon pakèt bèt ap pike w, marengwen, melanje avèk yon pakèt lòt ti bèt y ap pike w, ou pa ka kanpe, vire tounen, fòk w ap fè yon deplase, w ap kouri tèlman bèt ap mòde w, vye dlo sal, e moun yo pa ka jwenn kondisyon pou yo manje, pa gen bon vi ditou, yon bann moun avèk timoun piti, mezanmi sa fè m mal anpil. Ou pa fouti gade yon moun nan Reno sa, e pou kè w pa touche w, tèlman moun yo pa nan bon kondisyon. Ebyen jounen jodi a, m ap di mèsi a pastè Sadrack Cius e m ap mande nou pou nou bay pastè Sadrack plis ankadreman paske li merite plis ke sa. Mwen menm, imajine w mwen menm, m te nan Reno sa, m te anvi retounen kote m te soti a. M pa t vle kontinye ankò paske m pa t wè espwa ke pou m te antre Ozetazini. M te vle retounen, m te vin dekouraje, m te vle retounen kote m te soti a ankò. Paske m potko rankontre avèk pastè Sadrack Cius sa. Ebyen, kisa ki vin pase, m rete, m toujou ap priye, m gen ti telefòn mwen, m toujou ap tande priyè mwen, e sa k fè fòk nou priye Bondye, priye Bondye anpil, mete lafwa nou nan Bondye, pèseverans, konprann, pastè a ap ede nou, men fò nou mete Bondye nan bagay yo tou, pa lage pye Bondye, ou konprann, mete lafwa nou, mete konfyans nou nan Bndye, priye, epi e konsa n ap wè nou delivre. Ebyen, pandan ke m t ap pase mizè nan Reno sa, m pa t wè kòman ke m te kapab antre Etazini. E m te vin di, bon, m ap retounen kote m te soti a. Paske m pa wè kòman ke m pral antre Ozetazini. Ebyen, sa ki te vin pase, mwen priye, mwen priye, mwen priye. Ebyen, yon jou, Bondye te vin voye pastè Sadrak sou chemen m. Mezanmi, se pa yon fab. Se verite m ap ba nou la, se yon bagay tout bon. E pastè Sadrak Siyis, jodi a l mete m sou do l, li antre avèk mwen Ozetazini. Se konsa m ta renmen, bon mwen menm, m regrèt pa t gen yon pastè Sadrak Siyis kote n ap viv nan Reno sa a menm, pou l ta wè sa n ap pase e pou l ta ede nou. Bon mwen menm, pou tèlman m wè pastè Sadrak Siyis gen volonte, si l te ka lonje pla men l pou l te di tout moun moute nan Reno sa pou l lage nou bò isi a, l t ap fè l. Men, li pa ka fè li. Men jan w wè l ap pran moun yo, pa grenn, pa grenn jan l ap fè l la, l ap antre tout moun.